Ou menm ki sou entènèt la, se sur ke w pa pase akote sa. Byenvini nan Kwonik Jiji Mizik, se dezyèm soti nou pou mwa sa. Avan m kòmanse, m ap di nou mèsi pou sipò nou, pou fason ke nou renmen sa k ap fèt la. Jan m sot di l la, se sur ke w pa pase akote sa. Depi 2018, Guy Wewe te di li anvi fè yon mizik. Kòmanse sou mwen, mwen panse se te blag. Ebyen lè m ap tande mizik sa e m ap gade imaj yo, lè m ap gade videyo a, ou gen enpresyon se yon chantè ki gen abitid fè mizik deja. Pandan Guy Wewe menm ap mande li rezève dènye dans lan, li fè kòmsi li pa tande ke moun pa kriye pou moun ankò. Jan w tande a, fè kòmsi se dènye mizik Vanessa soti ak Mack-D. M pa bezwen prezante nou, nou konn Vanessa, nou konn Mack-D. Yon bèl mizik ki gen yon bèl istwa, mwen renmen mizik la, e Vanessa li menm ki gen yon vwa anraje ke tout moun konnen deja. Si w poko abone fè l kounya, sipòte nou e pa bliye lage yon ti like. Men mizik ki atire atansyon sou li a. Sijè sa fè pale anpil. Menm ansyen direktè lapolis la reyaji sou li. Se premye fwa mwen tande ti dam sa. E mwen mete l nan favori m yo. Mwen envite nou ale swiv ti dam sa. Depi li serye, l ap pami youn nan fanm ki pral domine mache mizik la. Raple nou ke Kwonik Jiji Mizik di nou swiv ti dam sa. E mwen swete li siksè nan tout pwojè ke li pral fè yo. Pa bliye, jan m toujou di nou an, sipòte atis nou yo, sipòte mizik ayisyèn lan. Kanta pou mwen menm, mwen ba w randevou nan yon lòt pwochen kwonik. Tchaw!